Coach Ménard Jean Joseph, nou gen gran plezi pou kapab ansanm avèk nou nan mikwo Tizè Magazine. Konnen ke nou vini avèk objektif ki byen presi, ki se pale de AEFMGG. Nan yon brèf rapèl, kisa AEFMGG ye? AFMG se Akademi Ekòl Foutbòl Ménard Jean Joseph. Donk, lide sa li menm, nan ki ane li te rive akouche? Se 2 me 2005, kòm ou di m ki lè la rive akouche. Ok, se 2. Se 2 me 2005. Ok, 2 me 2005, donk, de 2005 a jodi a, nou ka pratikman di yon lekòl ki gen prè de 20 an. 20 an. Ok, men ki lide, ki sa menm ki te pwovoke ou menm rive kreye lekòl foutbòl sa a? Bon, dayè mwen m son foutbolè né. M né foutbolè paske tout fanmi an se foutbolè. Papa m te konn jwe foutbòl, menm gran frè m yo ap jwe foutbòl epi mwen menm m chwazi jwe foutbòl tou. Epi lè m rive nan laj 24, 24 an, m kòmanse prepare jèn, fè ti ekip, epi m vin, pandan m nan Karyoka, mwen di fòk mwen fè yon lekòl foutbòl. Epi m te jwenn avèk yon kotch ki rele Aristak Chè-Anfan. Epi misye te di m menm bagay la, kotch poukisa ou pa fè yon lekòl foutbòl? M di kotch, kòman ou ka ede m, èske ou ka di m kisa m ap gen bezwen pou yon lekòl foutbòl? Epi misye kòmanse pale avè m, epi m di ok, pa gen pwoblèm, m ap lanse. Paske m te wè gen yon seri de ti jèn ki pa bò isit, ki gen talan men ki pa gen moun ki pou ede yo. Mwen menm, avèk ti sa ke m te konnen nan foutbòl la, ok, e m kòmanse di bon, fòk mwen ede lòt jèn yo. E m lanse avèk yo, jou ki te 2 me 2005 lan, m vin la, nou kòmanse avèk 2 kategori, men fò m di w, nou pa t gen plis ke 20 moun nan 2 kategori an. Epi, pezape, n ap gen moun, n ap gen moun, o jou le jou, lòt moun ap vini. Nou vin gen 2 bon kategori, nou jwe premye match nou, e nou pèdi nan tou 2 kategori yo. Kategori ki te pi gran se te U15, nou pèdi 6 a 0, e nou pèdi 2 a 0 nan kategori, 2 a 1 nan kategori U15 lan. E fò m di w lè sa, paran ki te gen timoun nan lekòl foutbòl la, genyen ki te kontan wè timoun yo t ap jwe, gen youn tou ki te di mwen ke m p ap ka kontinye avèk bagay sa paske m pa ka jwe epi pou n pèdi 6 a 0. Ok, sa te fè m mal anpil. Ok, men m se yon nèg ki gen pasyans tou. E gen mèt lekòl foutbòl lan ki te vin jwe avèk nou an, ki te sot Pòtoprens. Li menm li vini, li vin konplimante m, li di m gen avni. Li di m, lè l te fèk kòmanse, pou pi piti, li te konn pran 15, 20 gòl a 0. Li di m, monchè, gen avni. Sa vin ban m fòs. Kontinye travay, kontinye travay. A chak sòti ke n fè, se viktwa ke n fè. N ap mache bat moun, mache bat moun, mache bat moun. Monchè, jodi a men lekòl foutbòl la. Ok, jiska prezan, ki defi ke ou jwenn avèk lekòl foutbòl la? Bon, si se pou defi, nou jwenn anpil. Ou konnen lavi a menm gen anpil defi. Dabò, kritik sèlman te ka dekouraje w. Men, fò w pa pè kritik. E m ap di a chak moun ki gen lekòl foutbòl, chak moun k ap fè yon bagay ki enpòtan nan vi a, menm jan ou menm k ap fè sa la, pa dekouraje, pa koute pawòl moun pou dekouraje w. Souvan menm moun sa yo k ap fè kritik lan, yo pa gen anyen yo ka fè. Lòt bagay, materyèl pou n fè antrènman. Il fut un temps, m te konn ap antrene la, lekòl foutbòl la konn ap antrene a 3 balon. 3 balon. Lè n te vin gen on 5 ou 10 balon pou n fè antrènman pou tout kategori ki gen nan lekòl foutbòl la, se nan menm lè sa nou vin monte an dezyèm divizyon. Sa vle di bagay yo enòm. Coach, lè nèg la vin la, l ap ede w. Konsidere se yon èd l ap ba ou. Se lanmou ke l gen pou jwèt la ki fè l fè l. Se pa lajan ke w ba li, paske pa gen lajan vre. Lè pou peye coach, ou bay nèg la yon ti kòb pou l lave rad li, oubyen si l gon vye tenis ki chire pou l ta chanje l. Sa yo, yo pa piti, ou pa ka jwenn li. Pafwa gen nèg yo konn fache, men yo pa vin sou mwen dirèk, yo gen dwa pase pa yon lòt, y ap plenyen. Mwen menm, m pa bay tèt mwen twò gwo pwoblèm paske m konnen vi an menm fèt de sa yo. Fòk gen pwoblèm, fòk gen bon, gen kè kontan, fòk gen fache tou. M ka rele nèg la, m pale avè li, epi lè gon ti bagay nou bay nèg la. E fò m di w, nèg yo vrèman renmen sa y ap fè a. Ok? E moun k ap di vye bagay sou nou, moun k ap kreye pawòl, ok? Tout sa yo, se defi yo. Lè w leve la, kankou w ap fè yon antrènman epi yon timoun ponyèt li kase, oubyen yon timoun ou gen pye kase, fò w degaje w pou mèt Janjak, m pa kite paran vin fè depans, se mwen k fè kou m konnen, e gras a Dye, e lopital la la, se mwen k pou ta di yon moun jan l itil mwen. Se sa k fè si timoun ap pale l mal, mwen menm m pa gen pou m pale l mal paske li vrèman itil mwen avèk lekòl foutbòl sa la. M toujou gen de doktè ki toujou disponib pou mwen. M gen de dirijan nan lopital la la k toujou prè, ki konprann travay m ap fè a. Monchè, bagay yo difisil kankou lè w ap òganize yon bagay la, ou p ap jwenn moun ki sponsorize w. Ok? Yon moun ki ta rive ba w 500 dola, moun sa konsidere 500 dola sa kankou 5000 dola li ba w. Men ou menm ou oblije degaje w pou mèt Janjak pou fè sa w gen pou fè a. Menm lè li pa fèt nan jan w te swete ke l fèt la, men ou fè l nan mwayen pa w. Bon, pafwa, bon, kounye la m vin santi m jennen tou pou m pede tyeke moun, paske isit moun yo pa vrèman pa konprann travay la. Gen anpil moun ki konprann li, men malerezman moun ki konprann sa k ap fèt yo, se pa moun ki gen mwayen nan men yo. Ok, sa vle di, defi yo vrèman, vrèman, vrèman enòm. E m konnen kanmenm, n ap kontinye travay, sa pa ka rete la konsa. Donk, pou n fè alizyon avèk dènye entèvansyon ke w fè a, sa vle di ke m pa menm bezwen poze kesyon ke lekòl la jwenn sponsò. Si, bon, m pa ka di sponsò, non. Si m ta di m gon sponsò, se dlo. Ke, kòman, Milou, chak jou, depi m gen antrènman, li ban m 5 galon dlo. E se yon pakèt bagay li ye. Se yon pakèt bagay, se achte pou m te achte l. Si l ban m 5 galon dlo, si l pa kont, m ka achte met sou li. Men si m te jwenn chak moun ki gen yon biznis nan Akayè, te panse ban m yon ti sibvansyon, m te jwenn yon moun ki te di, m ap peye 2 coach pou ou chak mwa. Youn ta di, m ap peye 3, m ap peye 4, oubyen m ap peye youn pou ou. Sa yo t ap aleje pèn nou. Men ou pa jwenn li. Se kèk zanmi w ap eksplike men pwoblèm lekòl la, epi zanmi sa yo deside fè yon jès avè w. Gen anpil moun ki te kòmanse ede m. Ou ka wè la, sou, fè yon ti avanse. Arab. Ok. ARAM se youn nan asosyasyon ki Kanada ki te konn ban m kout men. Men, tou bònman, e nou rete epi sa pa kontinye ankò. E sesi, san mwen, m pa konn pou ki rezon. Petèt m gen dwa, yo te gen yon bagay pou m te ba yo ke m pa ba yo, m pa panse l, m pa panse sa. Oubyen m dwe manke fè piblisite pou yo, e m pa konnen. Menm jan m gen tan dot moun ki konn kòmanse avè m, m te gen Ti Reji, mas vokal, ki se nèg Akayè, zanmi mwen, ki te konn, ki te kòmanse peye 2 kotch pou mwen chak mwa, men ki jis rete, li pa fè l ankò. Ok, men m ap mande m tou, èske mwen menm sa m ap fè a, se pa Akayè li ye, èske l pa itil Akayè? Èske sa m ap fè a, kankou lè moun nan voye kòb la, m pa bay kotch yo l, m manje kòb la. Si se konsa l ta ye, moun nan t ap gen tout rezon l. Men, si nou tout ap travay pou yon sèl Akayè a, nou tout di nou renmen Akayè, e si pa egzanp, m ap fè yon bagay pou Akayè, ou deside ede m, ou te gen yon rezon ki te fè w ede m, oubyen m te fè w demand lan ki fè w ede m, men, si kounye la w p ap kapab tou, fò w di m men pou tèl rezon, tèl rezon ki fè w p ap kapab. La, m vin santi gen angi sou wòch la. Kankou gen kèk moun ki pa vle avansman lekòl foutbòl la. Ou konprann? Paske fò w toujou jwenn ti mwayen an pou bay kotch lan, pou ankouraje l. Se pa peye ou peye l. Lè w bay yon kotch 1000 dola, ou ta ba l 1500 dola, ou ta ba l 2000 dola nan yon mwa. Kisa sa ka fè pou kotch lan? Yon lekòl foutbòl ki gen 20 an. Nou pati pou yon lòt ane ankò. M se moun Akayè. Tout lòt moun sa yo se moun Akayè tou. Jan yo renmen Akayè, m renmen Akayè menm jan an tou. E m pa kwè gen yon moun Akayè ki ka janm di m te di yo fout oubyen pou m ta lonje dwèt nan vizaj yo. Si m te fè yon derespektan ak moun nan, moun nan ka di, bon, se la m ka pran ou. Men, m ap fè yon travay ke tout moun toujou montre m ke yo renmen. Men ofon, se pa vre. Ofon, se pa vre. Mwen gen Engel Désir, se youn nan moun ki te konn ede lekòl foutbòl la anpil. M gen Harry, Harry Joseph, ki Kanada, m gen Pegel Cinéus, youn nan nèg ki te konn ede nou anpil tou. Ok. E m gen tan dot moun ki te konn ban m kout men. Men, aktyèlman la, m pa gen kout men sa yo menm. Pandan ke moman yo pi difisil. E nou pa janm dekouraje paske jèn nan, si w pa ba l yon bagay pou l fè, ki pou preyokipe lespri l, pou l santi l renmen sa l ap fè a, jèn yo ka tonbe nan tout vye bagay. Pou lenstan, konbyen jèn nou gen nan klèb la la? Chè, m panse nou gen apeprè 250. Aktif? Wi. Sitou moman vakans lan la, e timoun yo lib, gen lòt timoun ki pa t nan lekòl foutbòl la la, paran yo pa vle kite yo konsa, yo voye yo. Ok, pou yon timoun, pou yon timoun oubyen yon jèn ki ta renmen entegre lekòl foutbòl la, ki pwosedi, pyès, mwayen pou kapab antre lekòl la? Ok. Timoun nan ap bezwen 2 bout foto. L ap bezwen foto kopi ak de nesans li, kopi kanè eskolè l, epi timoun nan ap bezwen 1000 goud. E mwa yo tou se 1000 goud. Avèk yon lisans pou 70 dola. E se nan menm 1000 goud sa a timoun nan bay la, nou ba l ekipman. Ou ka konprann? Sa vle di nou p ap fè yon bagay pou nou rich, nou p ap fè yon bagay ki pou ba nou manje. Se konsa pou n ede yo. Paske, ekipman sa yo, nou genyen Steve Azema ki Kanada. Se misye ki pèmèt ke nou gen ekipman sa yo. Avèk Greenfield Park ki se akademi pa li. Ok, se yo menm ki ban nou ekipman sa yo. Men, lè l ban nou yo, fòk nou renouvle yo. Si se ba nou yo ba nou yo, se nòmal pou nou bay timoun yo l avèk yon pri nòmal. Men, frè m, èske w janm tande yon lekòl foutbòl fèt nan pri sa? Lekòl foutbòl pa fèt nan pri sa yo. Sa vle di, se yon bagay nou fè pou n ede ti jèn Akayè. Ok, nou konnen ke lekòl foutbòl AEFMGJ li kontribye nan fè AFC vin sa li ye, byen ke pa rapò avèk kriz sekiritè vin fè ke klèb sa li pa aktif. Men èske w ka bay yon kout detay nan lide ki fè nou ka vin debouche sou AFC? Bon, se e nou menm ki te kòmanse avèk e se nou k kòmanse an twazyèm divizyon. AEFMJ se sou non sa nou te ye. Alò li te EFMJJ, Ekòl Foutbòl Menal Jan Jozèf. Ok. Nou vin enskri nan twazyèm divizyon. Mwen menm, m pa t vle enskri paske m panse ke m pa t ap gen mwayen pou m te kenbe yon ekip foutbòl. Men lè ti mesye yo, nou sot jwe Kafou avèk yon lòt lekòl foutbòl ki rele AST. Men kategori ki sot nou pral jwe a, nèg yo te fèk sòti Dànmak. Yo te sot jwe yon tounwa ke yo chanpyon. Pou m sonje byen, lè ekip la ap vini, k ap vin jwe avèk nou an, se lakay yo nou t ale. Nèg yo byen fre, men wotè nèg yo. Epi gen ti mesye m yo k rele m ki di m, coach, sa se Woulado, Woulado de Lagonav oubyen Vyolèt k ap vin la? M di, kòman? Ekip la avèk gwoup sa nou pral jwe, kategori sa nou pral jwe, se te U17. Lè a yo di, oh! Gwosè nèg sa yo! M di, depi lekòl foutbòl la fòme, nou pa janm aprann nou pou n pè moun. Se foutbòl moun nan vin jwe, ou ap jwe foutbòl avèk li kèlkeswa wotè l, kèlkeswa gwosè l. Sa w konnen an se li w pral fè. Efektivman vre, nou kòmanse. Nou kale ekip, nou kale AST jou sa. Nou kale l 3 a 0. Lè n fin jwe, lòt timoun ki nan lòt lekòl foutbòl ki nan zòn nan, yo antoure nou. Ap mande nou ki kote lekòl foutbòl sa ye pou y al ladan l. E m sonje sa, nèg ki t ap abitre match la, se yon ansyen jwè ekip Kafou ki te an dezyèm divizyon. Misye ap fè diskisyon avèk coach Djouby. Kounye la, li di coach Djouby, poukisa ekip sa nou pa antre nan chanpyona avè l, chanpyona nasyonal. Li mande, li di Djouby èske se yon ekip dezyèm divizyon? Djouby di non, se yon lekòl foutbòl, nou poko fè sa. Li di non mesye, se manti n ap ban mwen paske se ekip sa se yon ekip dezyèm divizyon li ye. Nou di l non. Djouby di l non. Kounye la, misye pa kwè, lè match fini misye rele m, misye mande m. Misye di m, e kote ekip sa sòti? M di non, se yon lekòl foutbòl. Se Akayè n sòti. Misye di, o! Coach, ti coach lan di m sa, m konn se manti wi. Li di, mesye, nou pa ka gen ekip sa epi pou n ap kite Akayè ap elimine nan entèrejonal. Paske yo te vin fè yon dènye entèrejonal. Oke? Kounyela, misye di, se timoun sa yo pou nou ta enskri pou lè gen entèrejyonal. Epi, timoun yo menm vin konnen sa. Lè n vin la, yo mande fò n antre nan twazyèm divizyon. M di non, nou pa gen mwayen. A, se wè m wè tèren an kòmanse vid. Nou vin rive yon kote, menm antrènman n pa ka fè avèk kategori sa. Yo di si n pa antre nan twazyèm divizyon, yo kanpe. Chak jou, y ale kot Djoubi. Y ale kot Djoubi, lakay li, epi y ap konspire avè l. Gen menm kòmanse sanble kòb bay Djoubi ti kòb. Epi mwen menm, mwen te gen yon kòb nan men Djoubi, epi lè Djoubi vin di m, a, monchè, fòk nou patisipe paske men sa timoun yo di, men sa timoun yo di, ann pran chans nou. Epi, m di Djoubi, eben bon. Men sonje nou pa gen moun ki pou ede nou, nou pa gen sponsò. Epi, m di Djoubi, eben pran kòb la ki te nan men w nan, e mete sa nèg yo ba ou a sou li, epi nou pral enskri. Se te coach Ricardo Nestor, ki aktyèlman Etazini, avèk Josué, je crois. Se 2 nèg sa yo k ale, k al enskri ekip la nan twazyèm divizyon. Lè ti mesye yo tande ke ekip la enskri nan twazyèm divizyon, nèg yo vole. Nèg yo di yon sèl kout kle. Efektivman vre, te gen 4 ekip ki pou te monte. Nou fè pati de 4 ekip la, nou twazyèm. Ok? Nou monte. Se nan lè sa tou ke mwen menm mwen vin kwaze avèk Izolan nan dènye match ke nou te gen pou nou jwe a. Nou te pandan nan vestyè epi nou tande gon moun k ap mande pou nou epi m di ki moun? Yo di, nèg la di, on sèten Izolan. M di ebyen fè l antre, e moun pa nou. Wowoy, epi kounyela, lè l vini, epi m prezante l timoun yo, epi m fè l pale avèk ti mesye yo pou ba yo fòs, paske si misye se yon atis li ye, yon jèn Akayè, ok. Kounyela, n al jwe. Lè n fin jwe, malerezman nou pèdi 1 a 0. Men erezman, se 4 ekip yo t ap pran, nou twazyèm. Ok, paske lòt ekip ki katriyèm nan, li menm Cosmopolite te bat li nenpòt 3 gòl a 0, nou nou pèdi 1 a 0. Sa vle di, nou menm nou katriyèm. Nou twazyèm, li menm li katriyèm, se ekip Jeremi an. Tou le 4 ekip sa yo monte an dezyèm divizyon. Lè n monte an dezyèm divizyon, epi kounyela, e lè n ap sòti nan stad la, epi Izolan di mwen, Coach, sa w panse? Ban m prezidan ekip la non. Pa kraze ekip la non. Ban m prezidan ekip. M di, okontrè, ekip la gentan monte an dezyèm divizyon. E kounyela m di misye, ede n fè swivi yo. Ok? Kounyela, m di misye, bon, pa gen pwoblèm, ou se yon jèn gason. Ou se nèg Akayè, ou se yon atis. Ou se premye moun ki mande nou pou li prezidan ekip la. Malgre lè n konn pral jwe, se moun n ap tcheke la, pou moun sa ba nou yon 1000 goud, sa ba nou 300 dola, sa ba nou yon 500 goud. Se konsa pou n kolekte, pou n fè manje, epi pou nou peye machin. Ok? Pafwa tou, se ti kòb ke m konn genyen pou m regle afè pèsonèl mwen, se li n oblije depanse. Pafwa n konn ap fè timoun yo kontribye pou n al jwe. Ok? Pafwa gen Carl Celestin ki gen yon lekòl foutbòl tou. se zanmi nou ye, gen de lè se li m konn di, a ekip lan pral jwe wi. Fò w ba nou yon ti mwayen pou n ka peye machin pou n ale. Ebyen, li konn ban nou gen de lè. Lè l genyen an, lè l pa genyen an, li di bon, ba yo pa anfòm. Ok. Menm lè n pa fè l tout tan. Men lè pa genyen mwayen an, fò n chache yon moun pa nou pou n tcheke. Ebyen, ekip sa vin monte an dezyèm divizyon. Paske ti mesye yo te di yon sèl kout kle ankò. Sa di, nan dezan, nou gentan premyè divizyon. Alò se nan lè ekip la monte an dezyèm divizyon ke nou chanje non an. Pou l ka pi komèsyal, pou tout moun Akayè retwouve yo ladan l, nou rele ekip lan ASC. Ok? Sa vle di se lekòl foutbòl la dirèkteman ki vin AFC a, se jis non an ki chanje. Epi nou ogmante lòt moun ki gen mwayen ki ka ede nou, nou enplike tout Akayè ladan l. Men apre sa, lekòl la li pa t bay yon lòt kategori pou te. Wi, nou toujou kenbe kategori ki te patisipe nan twazyèm divizyon an. Nou toujou genyen ni. Aktyèlman la, se yo k ap antrene la paske gen chanpyona, ou konnen se epòk vakans. Tout nèg pral jwe ti chanpyona vakans yo, menm lè pa gen chanpyona twazyèm divizyon la, paske ou konnen kòman afè ensekirite a ye. Pa gen chanpyona twazyèm divizyon kèk tan la. Nou kwè nou gen nenpòt 3 zan la. E se chanpyona espesyal k ap jwe, se premyè divizyon sèlman ki jwe. Nou pa patisipe nan chanpyona, men nou toujou gen ekip nou an twazyèm divizyon. Donk nou konnen ke se moman vakans, siman lekòl foutbòl la li gen chanpyona vakans pa l li gen pou l lanse, si m pa twonpe m. Wi, nou gen yon chanpyona la k ap kòmanse demen dimanch lan. Se nou menm avèk Majistra Hervé, m pa di Majistra Hervé, se nou menm avèk lameri. Konsa m ka di l, paske majistra a se. Se yon manm. Ok, yon manm. E nou dwe kòmanse demen, si Dye ve. N ap gen yon defile k ap sòti sou tèt ray la. E pou rantre nan bouk lan la. E n ap kòmanse depi 3 zè pou tout aktivite yo. E pi pou n ap fè yon bèl bagay. N ap fè yon bèl bagay. M ta swete ke moun yo mache an mas pou yo vin sipòte sa n ap fè a paske jenès la bezwen aktivite sa yo. Se yon chanpyona k ap gen konbyen ekip ladan l? E nou genyen la, nou ka di nou gen 8 ekip men gen 2 ekip la ki sou standby. Li posib pou chanpyona a fèt a 10 ekip. Li posib pou chanpyona a fèt a 10 ekip. Men nou konnen nou gen 8 ekip ki te chita nan reyinyon avèk nou malgre gen 2 lòt ekip ki prè pou yo ajoute yo e n ap wè kisa k ka fèt. Etan done ke nou konnen se yon chanpyona ki ap fèt ak objektif pou lapè, ki zòn ki reprezante nan chanpyona sa a? Monchè, m ka di w prèske tout zòn yo, Senta ladan ni, e nou gen zòn Pwovito ak ladan l, nou gen zòn Komebo a ki ladan ni, nou gen aks MBC an ki ladan ni. Se sanble se Kòtad sèlman k ap reprezante l. E men m konnen ke malgre l konsa, se tout, tout, tout jwè nan aks sa nèt k ap ladan ni. E lòt bagay se tout jwè, ni jwè k ap jwe premyè divizyon, dezyèm divizyon, depi se jwè foutbòl ou ye, w ap jwenn yon grenn nèg ki zanmi w k ap voye chache w kèlkeswa kote w ye a la. Nèg Okap ap vin jwe la, nèg Leyogàn, nèg Okay, tout ap vin jwe la, nèg Senmak se pa pale. An sòt ke tout, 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 tout jwè foutbòl Ayiti ap gen pou reyini la pandan ti vakans sa la. Nou konnen ke di foutbòl, di piblik la tou. Yon moun ki ta vin asiste match sa, kisa l ap gen pou l bay kòm kontribisyon? L ap peye kat la, ok, Se 250 goud. Pa match? Pa match. Non. Alò, gen match se 200 goud. Men gen match n ap fè la pwogram, li gen dwa monte jiska 500 goud. Selon moun w ap gen la kòm atis, kòm Didier. Donk pou ouvèti la? Non, pou ouvèti lan, l ape 250 goud. Paske n ap gen anpil gwo Didier, Didier papa ap la avèk nou. Men kòm m pa konn non Didier yo, ou konnen. Mwen pa nan jenerasyon sa, m pa konn non Didier yo, men gen anpil ke m rekonèt, men ke m pa ka di w se Didier entèl. Didier papa m konnen l byen. Ok. E gen anpil lòt Didier ke m konnen, men m gen dwa pa konn non Didier yo, non atis yo. Ok, men gen anpil, anpil gwo Didier k ap la demen si Dye ve. Ok, l ap kòmanse 20 jiyè. E n ap gen anpil, anpil, anpil bèl bagay k ap fèt la, paske n ap gen twoup de dans. Nou gen yon twoup de dans ki rele Anti Strès, ki gentan prè pou l chase strès moun yo. E m konn wè moun sa yo k ap danse, sa se bagay wololoy, bagay tèt chaje. Ok. E a nou envite tout moun vin la, vin pran plezi w, e n ap gen yon bon son tou ki se Always, son Always. Always la se Monwi. E yon gwo, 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 gwo bout son. Nou envite tout moun vin la, vin pran plezi w, vin enjoy ou, paske moman an mande pou rekreye w. Ok, nou tèlman strese, lè n jwenn ti moman sa yo la, nou pwofite yo, n ap vin la, n ap distrè nou san diskisyon, san kont, san moun ap pouse lòt, paske se Akayè, nou se yon sèl, e fò n montre ke nou vle lapè a. Ok, se yon chanpyona k ap fini kilè? Ou konnen, lekòl la, nou pa vle ke lekòl la rive pou chanpyona n pa fini. N ap fini pou mwa de septanm, si Dye ve. Ok, dat la poko fikse? Poko fikse paske ou konnen, m di w gen 2 lòt ekip ki sou standby, ke n ap wè kisa n ka fè jodi an la. M kwè n ap pran dispozisyon pou n konnen sa pou n fè. E apati de la, nou kapab bati kalandriye a nòmal epi pou n konnen n ap kòmanse demen, n ap fini tèl dat. Ok, nou pral fini, men jis avan, nou konnen ke chanpyona a òganize se bagay ki mande anpil, anpil sipò. Pa gen okenn antrepriz ki sipòte aktivite a? Bon, jiska prezan, nou ka di si gen yon antrepriz, se Maestra Hervé, lekòl foutbòl la. Jiska prezan. Men, nou konnen sa p ap ret konsa, n ap jwenn anpil moun, anpil enstitisyon, anpil antrepriz ki kolabore avèk nou paske moun yo renmen foutbòl a lakay. Donk nou konnen ke kanmenm sa ka rive aprè entèvyou sa, ka gen moun ki kapab enterese, ki kapab sipòte. Yon nimewo de kontak, swa Zelle oubyen MonCash, yo kapab jwenn ou, oubyen nimewo kontak dirèk pou ta ka pale ansanm avè w. Ok, nimewo pa m se 47 71 49 54. E nimewo Maestra Hervé, m kwè si gen moun ki sou gwoup ansanm avèk Maestra, e m kwè pifò moun Akayè konn nimewo Maestra. E mwen menm, mwen pa genyen de tèt, men m konnen gen anpil moun ki gen nimewo Maestra. Si gon bagay, voye l bay Maestra, voye l bay Josué, Jopito, ok, voye l bay Vila, e tout moun sa yo, y ap achemine l kote pou l ale a. Ebyen coach, nou te gen yon gran gran plezi pou ke nou te fè entèvyou sa ansanm avè w. Deja nou swete w bon siksè sitou avèk lekòl foutbòl la e avèk chanpyona sa ki gen pou debite demen dimanch la ki ap 20 jiyè a. Monchè, se mwen pou remèsye w e m kwè se pa yon dènye fwa, yon dènyè fwa. E n ap kontinye pale e m swete w siksè tou nan aktivite w e ke tout sa k ap fèt Akayè, depi se pou byen Akayè, m swete ke ou la, ou bay moun yo vizibilite. Mèsi.